Mesye, sa k pase Barcelona la? An bès nèt. An bès nèt. Pa konn sa k ap pase Barcelona. Messi vle kite klèb la, mesye. E pa Messi blese la? Messi blese, anben, e kisa yo k ap fè? Kraze, monchè. Real chanpyon. Kraze. Real chanpyon. Ki Real pa chanpyon? Real chanpyon, cheri. Ki Real pa chanpyon? Real. Wi, ou menm. Sa w konn foutbòl ou menm? Sa w konn nan foutbòl? Sa m konn nan foutbòl? Kisa w konnen? Sa w konnen? Sa ve. Misye toujou ap pale de bagay moun fou li menm. Nou pa fè aktyalite. Nou pa fè aktyalite. Ki bagay aktyalite? Èske se foot ou konn gade? Li jounal. El Diablo. E pa sa w konn gade? Ah, mesye, nou frekan anpil, mesye. Atann, m ta fanatik Cristiano, Messi. Epi tou pou n ta di m pa konn pi gwo ekip nan mond lan. Tande, de gwo ekip wi, ki de gwo ekip yo wi. Messi, nèg sa yo nan gwo klèb. Nan gwo klèb, anben. Se enbesil konsa nou ye. Atann, nou chita kote nou tout sa la, nou tou le 3, bon, on bann sòt nou ye. Ah, mesye. M ap leve, mesye. Oh, n ap fè m leve. Men mesye, eh, gad kòman madanm move. Mesye. Wè pa t zago. Eh, Ey, pa monte sou mwen non, madanm. Kaka toufe l. Kaka toufe l. Dam nan gentan fè nou move la. Se nou gen rezon nou. Si dam nan pa t parèt la mesye, m t ap met pou nou mesye. M t ap mete pou nou. Pale de gwo ekip. N ap mete bò kot pè L pou li jounal. Kot pè L. Ou wè m granmoun mesye. N ap pale de pè L la. N ap konpare m a pè L. Granmoun ye. Ou tou pran granmoun ou tou. Se m ta jwe nou. Ta jwe nou. De granmoun. Ya li jounal. Woy! Mezanmi madanm nan. Kaka, ti kiko ale. Li wap, li wap, li wap.